Mwen ap voye yon gwo salitasyon trè espesyal pou chak moun ki branche sou chanèl Konsèy Sante ak MJ, kit ou te moun ki deja subscribe sou chanèl la, nou di w yon gwo mèsi pou sa, kit ou fèk vini, nou di w mèsi, e nou kontan dèske ou pase sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Jodi a, nou pral pale de yon bagay ke m panse pifò Ayisyen konnen, e li enpòtan pou nou konnen tou, paske nou bwè e sa souvan, nou bwè e te a souvan, gen moun ki manje l konsa, li vini sou tout fòm, so fòk nou konnen lè n ap bwè l, poukisa n ap bwè l, ki benefis li gen ladan l. So, anvan nou pale de li, m ap mande w yon bagay. Tanpri, subscribe, abòne sou chanèl la, epi ba nou yon dwèt gwo pous, epi pa bliye peze ti klòch la yon fason pou w kapab jwenn e notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo nouvo sou chanèl la. Chanèl sa, chanèl pa w, pataje l a tout moun pou yo jwenn menm benefis mwen menm avèk ou ap jwenn sou chanèl sa. So, nou tout nou konnen kisa jenjanm ye, pa vre? Paske si w fè pitit deja, ou pa ka di m ou pa konn jenjanm, paske pa gon moun ki ap fè pitit, sitou si w gen paran, granparan, ou gen, ou konprann moun ki ansyen yo, yo fè si ke nou bwè te jenjanm yon fason pou ede nou, paske jenjanm, se lè m te nan nursing school, m aprann ke jenjanm se yon bagay ki ede moun, sitou geri. So, m di, oh, so, si, e se sa k fè, m te panse se sa k fè yo renmen ba nou l, paske yo wè lè nou fin akouche anndan nou gen anpil blesi, lè matris la fin tonbe, so yo fè si ke nou bwè jenjanm pou ede nou. So, e li gen anpil bagay ladan l. I mean, premye bagay ke w dwe konnen, se ke si w ta ansent premyèman, san ke w poko menm akouche, ou ta ansent, ou santi w noze in the morning, nan maten, ou ta santi ou anvi vomi, ou ka mete yon ti jenjanm nan bouch ou, bwè yon ti te jenjanm, m garanti w sa ap ede w. So, sa vle di, mezanmi m yo, nou pa dwe manke jenjanm. Moun ki pran nan gwo kantite, alò se pa jan nou pran nan, lè nou pran, nou mete yon pakèt sik ladan, nou konprann, fason sa li p ap ede nou menm jan, men moun ki pran jan yo dwe pran, li ede yo tou. Si moun nan ap pèdi pwa, li ka fè pati de dayèt moun nan, bagay ke l pran chak jou. Ou konprann? Apre sa, lòt bagay ke l fè, pa egzanp, si w ta gen doulè nan jenou, doulè arthritis ke nou ka gen nan epòl nou oubyen nan jenou, ou konprann, nan tout zo kote nou ka gen doulè sa yo, sitou doulè nan jwenti nou. So, bagay e jenjanm nan, se yon bagay moun yo jwenn nan plizyè etid yo fè, yo jwenn ke li ede amelyore doulè a. Alò, selon ki kantite moun nan pran, ou konprann? So, si w pran jenjanm regilyèman, li ede moun nan sans sa. Lòt bagay yo jwenn tou dapre etid yo fè, yo jwenn moun ki pran jenjanm, li redwi sik yo, li redwi tou e heart disease. So, si w ap pran jenjanm, kòm mwen di w, pou l ta redwi sik ou, ou pa ka, si w ajoute sik met ladan l, kòm ou konnen nou renmen fè deja, si w ajoute sik met ladan l, sa p ap ede w. Men si w pran tankou yon te avèk yon ti sèl, ou konprann, sa ka ede w e avèk sik ou. So, pa gen rezon pou n pa pran jenjanm. Epi tou, si w ta gen yon moun ki gen pwoblèm endijesyon, nou konnen anpil moun soufri jan de maladi sa yo. So, pwoblèm estoma, sa, e jenjanm nan se yon bagay ki ede avèk bagay sa anpil. So, ou ka pran ti jenjanm ou le maten, ou konprann, sitou si w ta pran ajen nan maten, pandan ke ou poko manje okenn anyen, ou pran a vant ou vid. Sa vle di ou poko bwè dlo, sèlman bwose dan w, epi premye sa w pran, ou pran yon ti te jenjanm avèk sèl, ou konprann, pa avèk sik, paske nou konnen, alò, lè m di sèl, pa yon pakèt sèl, men tou pa avèk sik, paske sik la li pa ede nou, eksepte si w ta itilize tankou bagay stevia ki fèt natirèl, sa diferan. Lòt benefis jenjanm genyen ankò, li ede moun ki genyen, tankou lè moun nan gen règ li, li gen anpil doulè, jenjanm nan ka ede l a doulè sa, amelyore doulè sa. Jenjanm se yon bon pou li tout. E sa k fè m te di nou talè a ke jenjanm ede nou si nou gen pwoblèm kè, paske li redui move kolestewòl la ke nou konnen ki pa bon pou, lè li wo, li pa bon pou nou. So, yo jwenn evidans ke li ede, menm li ede nan etid yo fè, li ede moun redui kolestewòl yo, moun ki pran yon nonb de jenjanm pa jou, si l pran chak jou regilyèman, li redui sitou triglyceride la ki pa bon. So, mezanmi m yo, yo menm jwenn ke jenjanm genyen yon bagay ladan ki rele gingerol, ki ede risk ki pwoteje sèl nou yo kont kansè, dapre etid yo fè. Epi yo tou yo jwenn ke moun ki pran jenjanm, yo gen mwens risk pou yo fè Alzheimer's, e nou konnen anpil, anpil moun fè maladi sa, e nou konnen jan se yon maladi ki trè, trè move maladi, yon vye maladi li ye, paske moun nan pèdi tèt li, pafwa moun nan pa konn sa k ap pase sou bagay sa yo. Li enpòtan pou nou kontinye pran ti jenjanm nou, pran ti te jenjanm nou, yon seri de bagay nou te konn fè lakay, n ap kontinye fè yo paske yo bon pou nou, yo bon pou kò a, yo bon pou sante nou. Ann kontinye fè yo paske yo fè bon efò. Dènye bagay pou m di nou, anvan m di nou dènye bagay la, pa bliye subscribe sou chanèl sa. Pa bliye abòne, pataje l, epi ba nou yon dwèt gwo pous, epi peze ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon chak fwa yon videyo nouvo soti. Lòt bagay jenjanm fè, jenjanm redui enfeksyon. So, sa vin fè m santi ke moun nou yo, fanm chay, e moun ki akouche moun lakay yo, manman nou, grann nou, matant nou, se sa k fè lè nou fin akouche, yo fè si ke nou pran jenjanm. Paske jenjanm ede redui enfeksyon. So, si nou pran l, jan nou dwe pran l nan, li detwi vye bakteri a ki nan nou, vye viris. Se sa k fè w wè menm pou kowona, anpil moun ajoute jenjanm sou sa y ap pran yon fason pou ede yo. Mezanmi m yo, m te kontan pase moman sa avèk ou. Jodi a nou pa long, men kanmenm sa ki esansyèl se ke pran jenjanm chak jou, mete ti jenjanm nan te w, yo vann li an poud, yo vann li, e ou ka pran l frèch, sitou si ou ta gen yon seri de maladi, ou ka manje yon ti bout konsa, li p ap fè w anyen, li p ap fè w mal, okontrè, l ap fè w pi byen ke mal. So, anvan nou fini nèt, pa bliye kontinye pran prekosyon yo, pa bliye prekosyon nou toujou pale de yo yo, pou kontinye pran yo, paske nou konnen maladi a la fè anpil, anpil ravaj deyò a, sitou isit Ozetazini, maladi COVID la. So, nou pa vle pou pran maladi sa, e pou pa pran, fòk ou pran prekosyon ke w dwe pran. Se te zanmi w ki te avèk ou pou yon ti konsèy sante. Nou swete w tounen ankò pou nou pale plis sou lòt bagay. Chak semèn, w ap jwenn yon videyo nouvo sou konsèy sante. Bondye beni tout moun e n ap wè trè byento.